Bon, nou deja konnen l deja, mwen menm se Papa Zen, granmoun kannay la an lon e an laj. Nou deja konnen. Pa bliye si nou wè m mete zanno kounya, se paske ou konnen bagay yo chanje depi w tonbe nan domèn animatez. Fòk ou oblije rele sou kò a, fò w fè stil, pa sa? E bon, mwen menm, bon, jounen jodi a, poukisa m vin la? Mwen vini pou m remèsye tout moun ki te fè deplasman yo nan, pou bal ki te fèt Kanada nan zòn Florida. Se pou sa m vin remèsye nou, tout moun ki te fè deplasman yo. Paske m wè se premye bal ki fèt Kanada, nan zòn ki rele Florida, se premye fwa ou wè yon bal fèt li byen pase konsa. Si nou wè videyo a long, nou pa bezwen okipe nou, paske fò m salye tout moun, fò m bay mesaj la jan l ye a nan lòd e disiplin. Nou deja l konnen, mwen menm se Papa Zen, granmoun kannay la, animatè pou la. Bon, nou pati. Bal ki te fèt Kanada nan zòn ki rele Florida, e m ap di nou, bal la te byen pase, te byen pase, anpil, anpil, bal la te byen pase. Se mwen Papa Zen k ap di nou sa. Tande byen, paske m te fè deplasman an, m vini pou m ka eksplike nou kòman bagay la te ye. Tande byen, premyèman, n ap remèsye tout atis ki te fè deplasman yo. Atis ki te fè deplasman yo, yo tout la te byen jwe. Pa egzanp, nou konnen nou gen Moïse Jean Charles, oke Moïse Jean Charles, nou remèsye w pou patisipasyon pa w nan peyi a, paske nou wè w chante anpil, ou byen chante, ou tèlman chante, kounye a w chita. E n ap remèsye mesye Youri Latortue, etan ke yon gwo atis, yon gwo sipèsta ayisyen ki te fè deplasman, ki te vin jwe, ki te vin satisfè fanatik li a. Antoulèka, Youri Latortue, ou byen jwe, ou byen jwe jiskaprezan w ap byen jwe, men atann tonton kòd. E n ap remèsye Anèl Belizè, Anèl Belizè ki se yon gwo chantè, m p ap ba w manti lè nèg sa pran chante, li chante, li chante, li chante. Respè pou ou Anèl Belizè, ou tèlman ap chante, ou wè kounye a la, ou wè kote w poze w, ou poze w la nan pi gwo sèn ki gen nan Pòtoprens lan. Epi n ap salye Reginald Boulos tou, k ap fè yon gwo travay, ki kontinye sipòte tout manifestan yo nan bal ki te fèt nan lakou Kanada, nan zòn Florida. Mèsi pou patisipasyon pa w atis Reginald Boulos. E n ap remèsye lòt chantè ayisyen an ki se Jovenel Moïse. Jovenel Moïse monchè, m p ap ba w manti jiskaprezan w ap byen chante. Pandan w ap byen chante tou, w ap byen pase tou. Antoulèka, peyi a nan men w. M remèsye w pou travay ke w ap fè a Jovenel Moïse. E sipòte lòt atis parèy yo paske w pi gran pase yo deja. E w pwouve yo pi gran. E lòt atis n ap remèsye ankò mezanmi, fò n ta bat yon aplodisman pou li paske je suis pa konnen, je oblije di sa, se Aristide Titid. Respè pou ou paske w ap byen jere peyi a. Ou wè jan w ap byen jere peyi a, ou fè silans epi w ap jere peyi a. M byen kontan paske nou menm ki t al jwe nan bal sa ki te fèt Kanada nan zòn ki rele Florida. Ok, dezyèmman, m ap remèsye, avan m ale, m ap remèsye sponsò nou yo. Sponsò nou yo, mwen remèsye nou anpil. Premyèman, nou te gen Unibank ki te patwone pwogram sa a. E Unibank, nou di w mèsi pou patisipasyon pa w. M ap tou pwofite di tout moun, al sipòte Unibank. Si w ta bezwen yon bon manje pou w manje, pa gen lòt kote pou w al achte l ke Unibank. Dezyèmman, n ap remèsye famasi santral la. Famasi santral la, m ap tou di nou sa, depi moun ou bezwen al achte bèl rad, bèl tenis, bèl soulye, se nan famasi santral pou w ale. Dezyèmman, n ap remèsye, non, twazyèmman, m ap remèsye Richard Store. Richard Store ki nan Pòtoprens lan, m ap di nou sa, nan Richard Store, depi w bezwen bon pate kòde, pate lontan yo, pate granmoun kannay tankou papa Zè te konn manje yo, ou mèt ale nan Richard Store, w ap jwenn bon pate kòde. Dezyèmman, n ap resevwa sponsò nou ki se Delimat. Delimat nou konnen se toujou Reginald Boulos. M ap tou di nou sa, si w ta bezwen al repare machin ou, pa gen lòt kote pou w ale, pyès vwati, ou mèt ale nan Delimat la, se la yo repare tout machin. Antouka, m fin remèsye sponsò mwen yo, kounye a m ap remèsye animatè ki te fè deplasman yo. Animatè ki fè deplasman yo, m remèsye nou ki te patisipe nan bal Kanada ki te fèt nan zòn Florida nan Kanada. E n ap remèsye Ti Wewe ki toujou fè deplasman klere klere. Dezyèmman, n ap remèsye Carel Pueld. Carel Pueld avèk Laplante. Laplante Show, m remèsye w anpil pou deplasman w te fè a. Menm lè ou te batay, nou pa bezwen batay paske biznis la se nou menm li ye. Epi m ap di nou sa tou, m ale. Ou wè meyè fason pou ede yon moun pou ane 2020 an la, se kite l an repo l. Kite l an repo l. M manti ti awogan? Si m manti, w a di m manti. Mwen menm papa Zè granmoun kannay la an lon e an laj. M di nou sa jounen jodi a. Kontinye sipòte travay la, m ap vin avèk pwochèn epizòd la pou nou. Epi YouTube Grand Black Haiti, tande? Facebook la n deja konnen, Instagram.